E wi, se yon plezi jodi a pou nou vin rankontre w sou chanèl Au Puits de Jacob. Se jis pou yon rapèl, yon mizangad pou nou antanke kretyen ki gen pitit nou lekòl, epi lekòl la ap selebre fèt Halloween. Donk nou trete sijè a deja de orijin Lalowin. Ebyen, jodi a, n ap fè w konnen ke kòm paran kretyen, se yon dwa ke w genyen pou w entèdi ke pitit ou fete Halloween, pou l patisipe nan aktivite Halloween, pou l ap degize kòm mò vivan, degize kòm demon, degize an vanpi, degize an sòsye, pou y ap fè l gade film d'horreur. Donk, nou pa gen dwa kite nou yo fè plas, paske lè yo patisipe nan aktivite konsa, se pòt yo bay, yo ouvri a movèzespri. Donk, pa kite pitit nou patisipe nan fèt Halloween, paske se yon fèt satanik. Kretyen pa gen dwa patisipe nan jan de aktivite sa yo. Ke Bondye beni nou.